Bonswa tout moun, se te Klik Antre Lakay ou avèk yon nouvèl videyo, yon videyo ki pral moutre w kijan pou verifye si migrasyon reponn demann ou a. Pa bliye nan videyo yo pase yo nou te moutre w kijan pou te kreye yon pèfil sou paj migrasyon an, kijan, ki dokiman w t ap bezwen, etc. Nan videyo sa se sèlman nou pral moutre w kijan pou verifye si migrasyon reponn demann ou a. Nou pral pase sou konpitè a oubyen sou telefòn nan pou n kapab fè verifikasyon an. Pa bliye, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, si w potko abòne, abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn lòt videyo n ap monte yo. Ou menm ki te deja abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo avèk lòt zanmi pou yo kapab tou fanmi w pou yo kapab fè pwosesis pa yo pou kont yo san yo pa bezwen èd lòt moun. Pa bliye ankouraje nou avèk yon me gusta, yon like, yon kòmantè, sa ap ede nou anpil, sa ap ban nou anpil ankourajman pou nou kontinye fè videyo pou ou. San nou pap pèdi twòp tan, nou pase sou konpitè a. Petèt ou menm se sou telefòn w ap verifye l, menm jan nou pral verifye sou konpitè a, se konsa w ap verifye l sou telefòn ou. Premye sa n ap bezwen, n ap bezwen gen aksè avèk yon telefòn entèlijan oubyen yon konpitè. Kòm mwen menm mwen gen aksè avèk yon konpitè, m ap fè pwosesis yo sou yon konpitè. Men, menm pwosesis mwen fè sou konpitè a, se menm li menm m ap fè sou nan telefòn ki nan men m nan. Ok, premye sa ke nou fè, nou ouvè yon navigatè. Mwen menm mwen ap ouvri Google Chrome, ou menm ou ka ouvri sa w konn chèche, sa w konn fè rechèch sou li a ki se nan òdinatè pa w la oubyen nan telefòn pa w la. Mwen menm m ouvè Google Chrome. Ok, Google Chrome ouvè, nan búsqueda ki se ba de rechèch, mwen klike Direction Générale, Direction Générale d'immigration. Mwen klike sou li, li ouvri, mwen ouvè sou login. Mwen klike sou login, la, li ouvè paj la ban mwen. Usuario. Tout moun abitye avèk kisa k usuario. Usuario se lè ke ou t ap enskri, lè ou t ap kreye pèfil la, ou te kreye yon nombre de usuario. Ok, nombre de usuario a se li menm ou ekri la. Mwen menm, mwen chwazi m ekri youn. Ok, anba nombre de usuario a, mwen wè sa ki rele contraseña. Mwen ekri contraseña pou l kapab pèmèt mwen antre nan paj la. Ok, contraseña. Ok, m fè contraseña iniciar sesión. Ok, la li ouvè paj la ban mwen la, li di m bienvenido, non usuario mwen te mete a. Non pa w te mete a, se li w ap jwenn la. Menm anba l la la, adwat la, nan mi perfil, mwen klike sou mi perfil. Ok, kounye a m ap travèse agoch la, premye a make mi página, dezyèm nan make aplicaciones. M ap klike sou aplicaciones. Ok, m gentan rive kote ke pou m verifye la. Verifye. Lista de, lista. Lista sa vle di la gen nimewo 1 sèlman. Sa vle di m ka gen plizyè solisitid. M ka gen plizyè solisitid, men sa m te gen yon sèl, nimewo 1. Kisa l ye? Nombre de solicitud se solicitud de renovación carnet de trabajadores temporeros. Fecha de solicitud, dat nou te fè demand la se 06 08 2020. E sa se yon kòd ki akonpanye de fecha. Ok, moun sa te fè solisitid la depi an mwa dout. Ki eta solisitid la? Li an evalyasyon. Ok, sa vle di migrasyon poko kominike anyen avèk moun sa la. Nou pa gen anyen n ap fè ankò, nou gade nou examen médicaux vid, información de cita vid, pago vid, eliminar vid. Ok, sèlman moun sa li ap rete an espera toujou pou l tann kilè migrasyon ap di yon bagay ansanm avèk li. An nou eseye al tcheke pou yon lòt moun. Pou nou tcheke pou yon lòt moun kounye a, nou sèlman vini la, nou cerrar sesión. Nou fèmen paj moun sa la. Ok? Cerrar sesión, migrasyon retounen wè, bienvenido a pa gen okenn non devan, sa vle di paj sa fèmen. N ap reouvè kounye a pou yon lòt moun. La, menm jan nou fè, nou vini nan iniciar sesión, nou klike la, iniciar sesión, nombre de usuario, nou mete non usuario yon lòt moun. Nou chwazi o non de usuario. Sa w gen an se li w ap mete. Contraseña, nou ekri contraseña moun sa. Ok, nan contraseña nou gade la, nou fin ekri contraseña, paj la ouvri, bienvenido, non usuario moun nan te mete a, epi paj la la. Nou vini adwat nan mi perfil, n ap verifye, nou vini nan mi página, nou klike sou aplicaciones, dezyèm nan la ki se aplicaciones. Ok, li rive nan paj de verifikasyon an. Kisa? Nombre de solicitud, solicitud de renovación carnet de trabajadores temporeros. Sa se non solisitid la. Renovasyon kanè tanporè. Si se te rezidans li te ye, t ap solicitud de renovación de residencia permanente o temporero, sa pral depan de ki rezidans ou te genyen an. Fecha t ap dat moun nan te fè solisitid li a avèk yon kòd. Estado de la solicitud, la migrasyon kominike avèk moun sa la. Chonje, nan premye n te verifye a, la nan estado de la solicitud li te an evaluación. Sa li an modifique datos de solicitud. Kisa nou fè kounye a? N ap sèlman gade ki dato ke migrasyon mande pou li modifye a. Nou klike sou li. Kou la, nou klike sou li, wè, kou nou rive sou li, transfòme avèk yon pla men. Lè l pla men konsa, nou klike sou li. N ap gade pou n wè, li ouvè fenèt sa a ba nou. Fenèt la di listado nimewo 1, fecha depi le 5 dizyèm mwa 2020, migrasyon kominike avèk moun nan. Kisa migrasyon mande moun nan pou modifye a? Se pasaporte con 18 meses mínimo de vigencia. Ok, paspò de 18 mwa minimal de vigencia. Obsèvasyon, El pasaporte debe tener más de 6 meses de vigencia para poder hacer la renovación. Ok, migrasyon mande pou paspò a gen plis ke 6 mwa de vigencia, plis ke 6 mwa pou paspò a genyen pou kapab fè demann de renovasyon kanè a oubyen rezidans la. Kòm nou te di w deja nan videyo pase yo, depi paspò gen pi piti ke 6 mwa, degaje w kouri fè paspò w kapab renouvle. Sinon, migrasyon ap voye mesaj sa ba ou. Si paspò w nan men w, ou sèlman fè konfime, epi lè w fin fè konfime, epi ou retounen nan mi perfil, ok. Ou retounen nan mi perfil, ou vin nan lista de aplicaciones, etsetera, etsetera. Kòm moun sa pa genyen dokiman nan men l pou l remonte l, nou kanpe la, nou sèlman cerrar sesión. Ok, lè moun nan gen dokiman paspò l nan men l, n ap vini nan paj sa, m panse m ap tou fè yon videyo pou montre w kijan nou remonte dokiman yo. Ok, sèlman nou vini la, nou fè cerrar sesión. Nou cerrar sesión pou moun sa. Ou menm, ou konnen jodi a kijan pou verifye si migrasyon kominike ansanm avè w ou non. Nan yon pwochèn videyo, petèt lè migrasyon reponn youn nan moun mwen fè demann pou yo yo, nòmal, mwen kapab fè yon videyo pou montre w kijan migrasyon reponn, ki pwosedi pou fè lè migrasyon reponn ou, kijan pou peye, si se sou kat kredi w ap peye oubyen si se fizik w ap peye, etsetera. M panse videyo sa te itil ou. Si wi, w ap fè nou santi sa avèk yon me gusta oubyen yon kòmantè. Rann nou sèvis, pataje videyo sa avèk zanmi ke ou genyen, avèk fanmi w, mande yo pou yo kapab enskri sou paj nou an. Abòne avèk chanèl la pou yo kapab wè videyo nou te moute deja yo e tout lòt nou genyen nou pral moute yo. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk ou nan videyo sa. N ap rankontre nan yon pwochèn videyo. Tchaw.